Bonjour, bonsoir, sa di, sa cho, nou konnen l deja, se ti fanm a linèt la, Stacy. Nou gen lontan nou pa wè, jodi a ki pote yon videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti sijè de la santé. Nou pral pale jodi a ki enpòtans lalwa genyen. Gen anpil bann medam ki pa konnen kisa lalwa ka fè. E lalwa gen anpil, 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 anpil bagay li ka fè. Pa egzanp, tankou medam yo, nou konnen ke lalwa bon anpil, anpil, anpil pou cheve. Gen anpil moun ki sèvi avèk pwodui ki fè a baz de lalwa. Gen moun ki itilize lalwa a tou pou yo pase sou kò yo. Lalwa li retire tach, li bon pou bouton. Li bon pou anpil, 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 anpil bagay. E gen de seri de moun tou ki konn pran lalwa, yon bout lalwa yo vale li, yo pran li ajen le maten. Li bon anpil, anpil, anpil. Men jodi a, kisa nou pral pale de lalwa? Gon bagay ke anpil nan nou pa t konnen, ke lalwa gon lòt bagay li fè nan kò nou menm medam nou pa t konnen, m pral di nou kisa lalwa fè. Li bon anpil, anpil, anpil. Men jodi a, kisa nou pral pale de lalwa? Gon bagay ke anpil nan nou pa t konnen, ke lalwa gon lòt bagay li fè nan kò nou menm medam nou pa t konnen, m pral di nou kisa lalwa fè. Lalwa, malgre nou itilize li pou cheve nou, pou po nou, nou konn bwè l pou anndan, e gon lòt bagay tou nou pa t konnen se kisa l ye. Lalwa, li bon pou so bèbè a, pou chouchoun nan, pou vajen an. Si ou gen yon enfeksyon kòmsi k ap ba w pwoblèm, ou poko ka, kòmsi si enfeksyon an vrèman grav, ou gen pè tou sa, ou gen, e ou santi ke enfeksyon an grav, kòmsi fòk ou al wè medsen. M pa di ke lalwa kòmsi ap retire l pou ou san ou pa al wè medsen bagay, fòk ou pran antibyotik tou sa, ou pral. Men, kòmsi dèfwa ou konn remake kòmsi ou gen yon sant nan kilòt ou. Ou gen yon sant. Ou gen yon sant nan kilòt ou, yon sant kòmsi ki, nou konnen tout vajen gen sant ki pwòp a li menm. Tout moun konnen, tout medam yo, nou konnen ki sant bouboun nou genyen. Nou gen yon sant paske ou konnen bouboun nan li sekrete dè asid, tout moun gen yon sant pwòp bouboun nou bay. Dèfwa nou, si nou remake ke kòmsi nou gen yon sant, kòmsi nou pa ka konprann, nou di, bon, sa k pase? Fòk nou konn sa k pase, fòk nou al lopital. Men anvan nou al lopital gen dwa se ti neglijans nan kilòt nou kote nou tann li, pousyè, tou sa ki ka koz ti sant sa. Lalwa bon anpil, li pèmèt, li kenbe bouboun nan gen sant inifòm ke li genyen an. Kòm ou ka blende lalwa, ou mete kòm, ou blende li, ou mete l nan yon resipyan, ou mete l nan refrijeratè. E lè w pral fè twalèt de bò, ou pran ti kal, ou mete nan dlo, ou fè twalèt de bò. Konsa tou, ou gen dwa kòmsi lè w pral fè twalèt de bò, kòmsi glis nou jwenn nan lalwa, lè nou fin koupe li de sou kote yo, nou retire po a epi tou glis la, nou ka pran l, nou pase l nan bouboun nou, nou pase l nan bouboun nou, l ap pèmèt ke l ap kenbe bouboun nan gen yon sant inifòm. E anplis tou, si ou se yon moun ki fèk akouche tou, e malgre nou konn bwè ti bonm, tou sa, anpil fèy yo konn bouyi ba nou pou ki pou sere nou, nou ka pran lalwa, nou pase nan vajen an tou, l ap pèmèt ke vajen an sere, byen sere. E anplis, lè n ap itilize li, m pa di, si ou ka pran ti bout la, ou foure nan vajen w, ou ka mete l, apre sa, lè w fè twalèt ou retire l, m pa di ke pou nou penetre. Gen moun ki fè l, but m pa di nou fè sa, paske si nou pa ka fè l, nou pa ka penetre li, but m pa di nou pou nou fè l. Men glis la, n ap annik pran glis la, oubyen si nou blende l tou, n ap pase l pa anndan vajen an, nou fè twalèt de ba nou ansanm avèk nou. E w ap santi ke vajen an ti jan fre e l ap kenbe sant inifòm ou genyen an. Dèfwa nou konn pote anpil neglijans, kòmsi nou pa gen de fi ki pa janm pran sant. Bon m konnen tout fi tou, depi yo retire pantalèt yo, yo just renmen pran sant li pou yo wè kòmsi si pa gon bagay dwòl ki pase pandan jounen an, se yon bagay dwòl pase. Paske w konnen bouboun nou, fòk nou pwoteje, se bouboun nou, bouch nou. Sa yo enpòtan pou nou pwoteje yo anpil, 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 anpil medam. Anvan ke nou achte bay e cheve, tou sa, fè zong, fòk nou pran swen bouch nou ansanm avèk bouboun nou. Fòk kòmsi nou pa neglije l. Depi nou wè kòmsi bouboun nou ap bay on ti sant ke nou pa konprann, e swa n al lopital oubyen swen premye yo, fòk nou gentan ba kò nou. Se pa pou, e pa tann pou n tann ke lè vajen an kòmsi ap bay yon bagay kòmsi nou pa ka konprann pou nou kouri pou n ap di sa k ap pase konsa, sa k ap pase, sa k ap pase m pa ka konprann pou n al depanse anpil lajan e lopital. Men, chak jou nou leve lè n ap fè twalèt deba nou, just toujou pran lalwa, si blende li, oubyen si nou pa kòmsi blende li pou nou mete l nan yon frigo, jis chak lè nou pral fè twalèt nou lematen, annik pran yon ti mòso, epi tou pase l nan chouchoun nan, epi nou fè twalèt nou avèk li, nou lave chouchoun nan ansanm avèk li, w ap wè 10 sou 10. Ti bobo a, e kòmsi l ap toujou kenbe sant inifòm ke bouboun nan genyen, kòmsi nou p ap janm ka pran sant, lòt sant estrawòdinè ke nou pa ka konprann. Sèlman tou, si nou pipi anpil, nou pa eswiye, nou ka wè ke bouboun nan santi pipi, sa nòmal, li ka santi pipi. Men n ap toujou jwenn bouboun nan gen bon sant. E moun ki gen mari yo tou, mari nou ap toujou kontan ke li jwenn ti bouboun nan gen bon sant. M kwè ke lè nou fin gad videyo sa, fè zanmi nou gade videyo a pou nou pwoteje nou. Se yon lòt pwen, gen anpil nan nou ki pa t konnen ke lalwa bon pou enfeksyon. Anpil nan nou pa t konnen, but jodi a, daprè rechèch m fè tou de lalwa, m wè ke mwen li, m gen anpil liv mwen li, e m al sou Google, m jwenn kòmsi lalwa bon pou bagay sa, e eseye li, n ap ban m rezilta, n ap di sa Stacy te di m nan, li vrèman bon, li vrèman bon. Moun ki gen frigo, blende ti lalwa ou mete l la, menm jan kòmsi ou konn pran swen cheve w, toujou pase lalwa nan cheve w pou cheve w ka vrèman bèl, e tou si w gen bouton nan vizaj ou, tach nwa, ou ka fè fasyal ansanm avèk lalwa, l ap ede w retire l tou. E dèfwa gen moun tou ki konn pran l ki manje l kòmsi e pou yo retire kòmsi se konn wè bouton ap pete sou yo but nan tèm vilgè la yo toujou di san yo sal but sa e tèm vilgè moun yo konn itilize san yo sal yo pran l pou yo lave san yo bon lave san pa lave san se menm bagay la yo konn pran li gen moun ki manje l menm chak maten. Gen moun ki konn blende l menm ki fè ju ansanm avèk li, yo bwè li, men lalwa bon pou anpil, anpil, anpil bagay. E anplis ou wè si w pa gen apeti, ou ka manje lalwa chak maten, chak maten pran yon mòso lalwa ou manje, w ap vin gen apeti alèz tou. Lalwa bon anpil, anpil, pa neglije l medam. Mwen di nou sa, si nou, kòmsi nou remake de sant o nivo de kilòt nou, ke nou pat konn gen sant sa, se pa sant bouboun nou li ye, nou ka jis achte yon plant, mete l lakay nou oubyen achte l nan mache, yo vann li nan mache tou, chak maten pran l, kale li epi tou pran lis lalwa, lis lalwa nou lave chouchoun nou ansanm avèk li, oswa blende li, mete l nan yon frigo, epi chak maten lè n ap fè twalèt deba nou, nou fè twalèt deba nou ansanm avè l. N ap wè ke vajen an ap sere plis, e anplis tou l ap toujou gen sant inifòm li, li p ap bay vye sant ankò. Se ti konsèy sa m te pote pou nou medam, m te pote ti konsèy sante pou nou, m swete nou gade videyo a, fè zanmi nou gade, e m ap di anpil anpil mèsi avèk moun ki fèk abòne yo, m ap di konsa pataje videyo a, fè lòt zanmi w abòne, pou nou ka fè pati de fanmi Stacy, nou konnen ke mwen renmen nou anpil anpil anpil, malgre m te ba nou yon ti kòd lang, m pwomèt nou sa p ap rete konsa, m ap poste pou nou, m pa di chak jou, men yon fwa de fwa pa semèn, m ap lage videyo pou nou. Bye bye, à la prochaine, bye!